E vre, nou nan fucking peyi, man. Jèn gason, nou pa ka fè anyen ladan l, man. Djòb ou nan bouda m depi maten m pa manje, man. E vre, man. Se mesye. Wè lòt semèn nan la mesye, m pral pouse djed la. Sa n wè mesye? Mwen just zozo nan tèt, zonzon. Se sa w gen nan pòch ou pou tout moun biyon. Yè swa m reve manman m men. E manman m toujou di m men lè m reve le 10 pou m jwe men. Lè w vin nan barbershop la w ap fè djaz ou, sou yon nechèl pou m ta kanpe, m fè djaz ou. Gen dan sou mwen la, lè w wè m fè makak la, tande. Ou twò gen dan sou moun, wè. Non, ou wè ou prèske sanble Youssoufa. E pa Youssoufa sa, pa bèl pa janm pa rive. M ta achte yon ti bagay manje pou wè sa m ta jwenn yon boulèt avè l. Gad sa m ka fè a 10 dola ban mwen. W ap jape w. Fais une planque de braquet. Tu pas un noir, passez-moi la police, la rappeler. Ou manke dan. Non, non. E konsa Youssoufa rape. Se makout. Ay, espwa fè viv. On lo, bèl djaz. N ap gen dechouke w frè. Hey Django! Oh shit! Sitwayen Malo! Ala kote nèg bo sal. On konsèy y ap ba ou isi, w a vle w mèt rete. Kote w al la? La m prale. Ki bò la? Èske la gon kote? Se pa mèt de m ki pèdi bonbon. Sa k pase? Ou pa pèdi yon bonbon mwen ap gade konsa. Sa k pase menm? Baz. Bon mwen pèdi bagay la, e pa la fin di moun. Mwen, on bagay m t ap di w wi. Bay, depi talè a m tande. Vini monchè, a pa kouri mwen. Depi talè a m tande gon bri kouri anba a, m tande yo di y ap touye kochon anba a. M t ap tou pa ale. Sa vle di yo di w se kochon y ap touye anba a, ou pa bezwen ale. Tès kochon an. M pa di sa pou fache non bòs.